Justin Louis ki se kowòdonatè Koup Moyiz Jan Chal, 23èm edisyon an ki deja lanse, tiraj osò fin fèt. Justin, ki kote w soti, ki kote w ye pou 23èm edisyon Koup Moyiz Jan Chal? Bon, m ap salye Jimmy, ki se reprezantan nan seksyon spò a, Radyo Tele KTH, ki fè deplasman jodi a pou aske pou nou kapab vin e asiste a gran evènman sa a, ki se tiraj osò 23èm edisyon de la Coupe Moïse Jean Charles, e kote k ap fèt avèk 32 ekip ane sa a, e se pa mens afè, e san nou pa ka pa salye tou, e Done TV, e ki prezan la a, e ansanm avèk nou pou asiste gwo evènman sa a. E se yon plezi pou nou. E sa demontre travay ke nou menm nou ap fè a, e travay la li menm li pa an ven. E m kwè ke si nou pa gen fòm moun sa yo, si nou pa gen medya sa yo ki ankouraje nou e nan travay nou, m kwè ke nou menm nou t ap rive e dekouraje. Ankò yon fwa, mesye, e mwen remèsye nou, mwen remèsye radyo 4VH, mwen remèsye radyo Nirvana, mwen remèsye la radyo Oriental pandan tout pakou enskripsyon konpetisyon sa a, ki te jete devouli yo sou konpetisyon sa a pou aske pou yo te kapab motive ekip vakans yo pou yo te kapab pran pa a 23èm edisyon an. E èske w ka, kòm tiraj osò a fin fèt, èske w ka site 8 poul yo ki fèt la, non tou ekip, 32 ekip yo, e nan ki poul yo ye? Bon, e nou menm nou sanse nou ka va eseye malgre nou gen pwoblèm vizyon an, e nou pa gen linèt avè nou. Men etan done ke se espesyalis ke nou ye, e nan domèn nan, nou va eseye n ap debat yo kanmenm. E kote ke nou genyen 8 poul de 4 ekip e ane sa a, e m kwè ke nan chak poul sa yo, ap genyen 2 ekip k ap rive jwenn kalifikasyon yo pou ke al jwe lè uityèm de final e ap genyen 2 ekip k ap genyen pou elimine e nan chak poul sa yo. Donk ou wè nan poul A nou genyen Lumena FC di Cap Haïtien, nou genyen ekip ki rele JSD de Dondon, se Jeunesse Sportive Dondonnaise. Nou genyen Jupiter de l'Ecurie, epi nou genyen ekip ki rele Racine de Laurier. E pou poul C a, nou genyen Volontaire FC de Barrière Battant, nou genyen Braille Star Academy, nou genyen ekip ki rele Ok, nou genyen Bright Star, nou genyen ASB, se Association Sportive de Bostage ki soti di kote de Dondon, nou genyen FC Volcan. Sa se pou poul B. Nou genyen poul C a ki genyen Velon de Can Louise, nou genyen JB SM de Milo, nou genyen, epi nou genyen Full Technique de Grand Pré, epi nou genyen twazyèm, ou di mwen se ekip ki rele Boukman de Diti, ki se Boukman FC. N ap kontinye avèk diferant poul ke nou genyen toujou anndan konpetisyon an, ke nou genyen ekip ki rele Cœur de Lion de Port-Margot, nou genyen Idéal di Cap Haïtien, nou genyen Nord-Est FC, epi nou genyen ekip ki rele Dragon Vert, Dragon Vert, èske se Dragon Vert? Èske se Dragon Vert FC? Wi, se Dragon Vert. Wi, se Dragon Vert FC. Lè nou ale nan gwoup E a, nan gwoup E a ki genyen FCC di Cap Haïtien. FCC di Cap-Haïtien, se li menm ki tèt de sirkwi nan poul sa a, kote nou genyen an dezyèm pozisyon All Star de Grésier, an twazyèm nou genyen JST, se Jeunesse Sportive de Plaine du Nord. Epi nou genyen Animatou FC de Mont Òganize. Lè nou pase nan gwoup F, ke nou genyen Les Penseurs de la Grande Rivière du Nord, nou genyen Volcan FC, nou genyen JSS de Camp Louise, epi nou genyen JSL de la Rue. Lè nou rantre dirèk nan poul G, ki genyen ekip ki rele Bèl Mwayen de Sèka, nou genyen ASPC de Kafoumena, epi nou genyen ekip ki rele Evolisyon de Bera e katriyèm ekip la ki rele AST. AST se Association Sportive de Terre Rouge. Epi nou genyen nan poul H la ki genyen ekip sa yo ke k ap jwe pou poul H la ki se Vasco de la rue, Vasco de la rue, Razwa 4 pa 4, Superstar de Galma, epi ke nou genyen ekip ki rele, kote ke nou menm nou fè yon erè, kote ke Dragon Vert de Milo li retwouve li nan gwoup H de cette compétition, de cette compétition. E de cette compétition, m kwè ke se tout 32 ekip sa yo ki pwal jwe 23 zièm edisyon de la Coupe Moïse Jean Charles. Fon ti pale nou de prim yo. E m kwè ke ekip chanpyòn nan l ap genyen 150 000 dola, ki se 150 000 dola ayisyen, dezyèm nan ap genyen 70 000, twazyèm nan ap genyen 20 000 dola ayisyen e katriyèm nan li menm l ap genyen 10 000 dola ayisyen. Pou meyè bitè, meyè bitè ap gen dwa a 2000 dola ayisyen, meyè gadyen ap genyen 2000 dola ayisyen e anpil lòt prim de konsolasyon k ap genyen pou diferan ekip k ap genyen depa de konpòtman yo, prestasyon yo anndan konpetisyon an. Pou fini prezidan, ki dat douvèti e grann final la se pou kan? E wè pa wè e nou menm, dans un premier temps, selon planifikasyon ki te fèt pou aske komite Kou Moyiz Jan Chal te rive jwe chanpyona a nan dat ki te 3 jiyè. E komite a li menm, li chita, etan done ke li menm li la pou kapab pwone spò nan lòt depatman an, epi anplis de sa nou menm nou pa vle genyen rivalite anndan konpetisyon sa a e anpil lòt planifikasyon ke nou menm wè pa wè chanpyona sa a nou rive antann nou ke aske 10 jiyè nou demare avèk konpetisyon an kote ke n ap genyen nan grann ouvèti an se ekip ki rele JSD de Dondon an k ap genyen pou kapab rankontre avèk Limena di Kap Ayisyen pou la grande ouverture. Ki pri tikè yo? E m kwè ke match grande ouverture a l ap jwe au prix de 150 goud, swa 30 dola ayisyen, epi tout lòt match yo ap jwe au prix de 100 goud, swa 20 dola ayisyen ke yon moun w ap bezwen pou kapab asiste ou dimwens patisipe nan tout rankont de foutbòl k ap genyen pou 23 èm edisyon an. Ou pa di nou dat final la non? E m kwè ke final koup Moyiz Jan Chal, e m kwè ke se yon bagay a une autre pareille ke ye, e m kwè ke nan diskisyon ke nou te genyen ansanm avèk senatè Moïse, e m kwè ke li te genyen diferan antite nan entènasyonal la k ap genyen fwa sa pou kapab prezan nan grann ouvèti an, e m kwè ke se veritab misyon mouche pou ke avan konpetisyon an li menm li demare, pou ke li menm li rive e al planifye avèk yo, ebyen soupe nou gen pou nou kapab e chita pou aske grann final la li menm i gen lye, men se pou wè se debi mwa septanm ke final sa li menm l ap gen lye. enpòtan. Ebyen, Radio Télé 4VH e Done TV di w yon gran mèsi. E mwen remèsye ou menm, e Jimmy ki fè le deplasman an, e m remèsye e Radio 4VH, direksyon Radio 4VH ki ba w misyon pou aske ou menm ou te kapab vin asiste e gran seremoni sila a, aprè midi a. E mwen remèsye tout moun k ap fè yon gwo travay anndan radyo sa ki se Radio 4VH. E nou pa ka pa remèsye tout lòt medya yo ki te kontribiye pou konpetisyon sa a, san oubliye Done TV e ki k ap fè yon travay enpekab anndan konpetisyon an. Ankò yon fwa, mwen remèsye nou tout ki te bay patisipasyon nou e ki te kontribiye pou chanpyona sa li menm li kapab rive gen lye. Mèsi. Mèsi osi.